vle kòmsi pou medya yo, yo ede atis yo tou. Li enpòtan pou nou ede atis yo. Depi moun nan konnen. Espesyalman se avèk fanatik. PDG pale pi fò, moun yo te fache wi nan Westerlie show, yo di w ou pa pale fò, wap fè zuzu, ou pa pale fò, pale fò PDG pou m tande e pou fanatik yo tande sa wap di a. Ok, la nou Mwen renmen nou tou mes amours. Nou konnen, men sak pase, nou konnen kote m rete a m pa ka pale twò fò, e si m pale twò fò yo ka. Pa vle deranje dominiken yo. Exact. Eske la vwa nòmal? Eske vwa nòmal? Wi, la m tande w. La m tande w, ou mèt pale. Ok, si vwa nòmal la, banm pale. Banm di yon, mwen spesyalman, e, èske pa tande? M retire kas. Ok. Eske la ou tande m byen la? Oh, retire kas lan. M tande w pi byen. Retire kas lan. M tande w pi byen. Ok. Bon, mwen menm espesyalman, e konsèy pa m, premyèman, e pa sèlman pou ou, paske, e, se pa ou menm ki pwoblèm nan. E pa ou ki pwoblèm nan. E premye pwoblèm nan soti de kote medya yo, dezyèm pwoblèm nan soti de kote fanatik yo. Fanatik yo, tankou talè a, m ap, tankou talè a m anba live e Westerlie an, m ap gade nan show a, m ap gade m wè gen moun k ap di yon pakèt pawòl. Èske ou konprann? So, mwen menm mande fanatik yo pou yo leve nivo a tou. Leve nivo a, paske mwen menm vle fè nou konprann, san nou, p ap ka genyen e atis la, p ap ka gen Widiana san nou. Sa vle di, si nou menm, nou gentan ede Widiana rive kote l rive a, m panse fò nou ede l, pa gaspiye l. Se pa detwi l ki pwoblèm nan. Se pa li k solisyon an. Paske ou imajine w, mwen menm, m pa ka pale de ki medya, m pale de tou lè medya mwen menm, m pa pale de yon medya espesyalman non. Menm Westerlie ladan l, tout moun. Sa vle di depi moun nan konnen ke, yeah, m pa fè eksepsyon. Sa vle di mwen jis vle kòmsi pou medya yo, yo ede atis yo tou. Li enpòtan pou nou ede atis yo, paske lè atis yo menm yo vle glise yon erè, nou menm nou dwe la pou nou pote soutyen. Se pa chwazi pran erè sa a pou ke nou menm nou pran l pou nou fè l fè buzz, pou nou ap chèche fè views, pou nou ap chèche fè yon pakèt bagay. Se pa sa ki enpòtan. Se ede moun yo. Ou konprann? E de kote pa Widiana, travay Widiana li menm li ap fèt, e l kòmanse fèt. E m panse ke si n ap byen swiv, n ap wè travay la kòmanse fèt. Ok? Travay Widiana l kòmanse fèt, paske n ap eseye retire emosyon kote, de kote Widiana, epi pou nou kapab fè Widiana vin yon lòt Widiana. Èske ou konprann? Bagay emosyon an leve. Paske si n ap byen swiv, lè yo te lage Widiana, lè yo te lage foto yo pou nou wè, Widiana nik wè foto yo, l tou monte live rapid pou l kriye, sa s on ak de feblès. Ou konprann? E si n ap byen gade pou valè bagay n ap di la, pou valè bagay k ap fèt la, ou konprann? Oh non, si se te lontan, si se te lontan, m p ap ba w manti. Gen kèk kòmantè m t ap reponn yo DG. Men kounye a moun nan depi yo di Widiana, menm si w wè moun nan te antre nan manman w di l I love you, voye yon ti kè pou li, di l ou renmen l, voye yon ti bizou. Di moun nan w renmen l, paske E w wè lontan dèfwa. Ban m di w, wè lontan, kòmantè yo te konn deranje m. Men ou wè kounye a, m p ap ba w manti, tout jounen m ap ri, ou pa wè lè m avè w, tout jounen m ap ri. Alèz. Tout jounen m ap ri, paske depi m moute sou Instagram nan, m wè moun yo ap fè yon seri de kòmantè, m oblije ri. M oblije ri. Oli Tweet, one love. M ap rele w talè Oli Tweet, ok? M ap rele w talè. Ok, m byen kontan yo mande m, m byen kontan moun yo mande m pou kot madanm mwen. M byen kontan moun yo mande m kot madanm mwen. Menm lakay mwen la, menm lakay mwen, men, menm lakay mwen, men madanm mwen pa la li menm. Ou wè, e lakay mwen m ye, ou wè, e lakay mwen m ye la. E chanm nan m pa ka ouvè l paske m gon matant mwen ki sot Ayiti jodi an la, nou fèk sot chèche l. Ok, men kay mwen, tout kay mwen vid. Kot Kasayòl? Men sa e chanm kote Kasayòl, kote Kasayòl ye. Ok, sa e chanm kote Kasayòl ye. Ok. Men, sa son douch. Bon, kasa nan douch. M pa t konnen kasa nan douch. Ou te dwe reponn mwen kasa. Sa son lòt chanm. Sa son lòt chanm, li fè nwa. Sa se kouzen. Sa se kouzen madanm mwen ki nan chanm sa. Sa e kouzen madanm mwen ki nan chanm nan. Kouzen madanm mwen ki nan chanm nan. Ok. Sa, men kwizin mwen. Pandan tout moun ap di, e ke madanm sesi, madanm sela, madanm sela ba, madanm patati patata, men. Kòmantè sa bèl wi, moun sa di konsa, se atis ou ye, fòk ou aksepte konpliman ki bon yo e fòk ou aksepte betiz yo tou paske w ap toujou jwenn sa. E w ap toujou jwenn sa. Menm si w te fè tout bagay bon, w ap jwenn sa. Tande, m ap di nou sa, m ap di nou sa, tande. Madanm mwen, m te toujou gen pwoblèm avè l. M te toujou gen pwoblèm pa m avè l. Oke? M te toujou gen pwoblèm pa m avèk madanm mwen, men, e ke, kòman w eksplike sa? Kòmsi, pou m gen yon altèkasyon ansanm avèk madanm mwen, epi pou madanm mwen chwazi li menm pou li Deja w bouje twòp, entènèt ou kòmanse pa bon, kote w te ye a entènèt la te bon. Fò nou pa, ban m di nou yon bagay, lè moun, tande, lè yon moun aji. Deja m ap rele anmwe pou ou wi. Lè yon moun aji avèk imoralite, tande, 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 tande. Lè yon moun ap aji an imoralite, nou menm ki fò a, nou dwe ede moun sa a. Nou dwe ede moun sa a. Paske, premyèman, m gen pitit avè w. Premyèman, m gen pitit avè w. Ou chwazi pran pitit mwen pou al dòmi kay moun, pou al dòmi kay zanmi. Sa gentan se yon sandrivayèz. Sa gentan se yon ak de imoralite. Kòman m fè gen tout kay sa mèt la m jwenn kote pou m ap bay moun dòmi epi pitit mwen ap dòmi devan kay moun nan? Kòman nou konprann sa fanatik yo? Se pa voye moute mèt la. Lè nou tande yon bagay se pa pou nou vin moute sou entènèt pou n ap voye moute paske nou pa konn vi moun. Paske ban m di nou yon bagay, lè moun nan kanpe dèyè kamera avèk vi prive l la e de bagay diferan. Fò nou pa ap voye moute. Èske nou konprann? Fò nou pa ap voye moute. Pandansetan, m te gen dwa ale nan nenpòt komisarya la, m fè yon plent pou li la, epi pandansetan l pa gen aksè a anyen nan. Èske w konprann? Paske m gen pitit avè l, m pa t ap janm ka rayi yo. Si m pa t renmen l lè l t ansent, m t ap fè l retire pitit la. Èske nou konprann? Si m pa t renmen l lè l t ansent, m t ap fè l retire l. E si pa malè, m ta fin fè youn avè l, m pa t ap fè yon dezyèm. Se sa pou n konprann. Se sa pou n konprann. Fò n wè moun nan yon moun ki fòl li ye. E si m pa t fout ou, Kòman w konprann pou gen 2 pitit avèk yon nèg, pou kite kay ou, epi pandansetan pou moute, pou chèche kontak medya, pou ap chèche kontak de medya imoral, pou ap bay, pou medya li menm li ap poste yon bagay konsa menn. Pou medya a pa ka di, Pou medya pa ka di, ah monchè, e madam, èske sa w ap fè a w byen reflechi l? Paske mwen menm gen de moun ki konn vin devan m, l ap vin mete m nan kondisyon. Pa bliye medya yo viv de sa. Non, men menm lè w ap viv de sa, fò w ede moun. Byen ke YouTube la li menm, Byen ke YouTube la li menm, YouTube tonbe nan yon sitiyasyon la, gon pakèt moun ki monte sou YouTube, gon pakèt moun ki pa konn anyen nan sa yap fè a, yo just monte sou YouTube paske yo kreye yon mwayen pou yo fè lajan sou YouTube. Moun yo just kreye yon mwayen pou yo fè lajan sou YouTube epi that's it. Views yo ki fè yo fè 100 dola, ki fè yo fè 100 dola sou tèt moun pou yo manje. Ou konprann? Se nòmal pou yo ap denigre moun. Men salon an. Men salon an kay. Moun ki di monte l salon an, men salon an. Moun ki di monte l salon an, men salon an. E salon lakay mwen. Moun ki di monte l salon an. Monte, monte yo salon paw la Widiana. Monte yo salon paw la. Pa vin di menm kote a Widiana. Yo gentan wè, yo gentan wè e pa menm salon an. Pa fache DG, pa foute kòlèw DG, kalmate. Non, m pa fache. M pa fache. M pa fache non, men de tout fason, fò montre moun yo dèfwa. Fò montre moun yo dèfwa. Èske w konprann? Fò montre moun yo dèfwa, paske. Pa gen tèt ou la, mwen se konsa, konsa, konsa. Grate tèt m ap grate m konsa, wi. Demen se fò m al, fò m lave cheve a, m penyen. M pa konn si w konprann. Moun yo men, waw. Paske lè w bay tèt ou di w se yon medya mèt la, ou se yon limyè. Lè w bay tèt ou di w se yon, byen ke m konnen YouTube la gon pakèt bagay medyòk. Byen ke m konnen YouTube la gon pakèt medyòk ladan l la, moun yo monte sou YouTube, yo pa regle anyen Ou konnen, jan w santi l la, m te wè kòmik yo. Ou konnen, gen anpil mèt tou k ap travay pou atis yo. Ou pa konn sa? Gen anpil k ap travay pou atis yo. Atis yo voye yon zen ba yo, yo di konsa, fè sa mwen, travay sa mwen, tès moun sa mwen, joure moun sa mwen. So gen anpil k ap travay avèk atis yo tou. E bagay m konnen, non, pa bagay m pa konnen, non bagay m konnen. M pa fè pèsonalite pèsòn, men sa m di bagay m konnen. Gen anpil medya, sitou medam yo, gen anpil medya k ap travay ak atis yo. Wi. Bon, yon sèl bagay, yon sèl bagay. Lè yo pran pòz yo bagay, y ap medya yo k ap pale pou yo cheri. Anpil medya k ap travay ak atis yo. Yon sèl bagay, atis pa m, atis pa m, yon sèl bagay li ye, e nou ap travay ansanm, nou kòmanse travay, n ap travay, nou p ap janm bouke travay. E ti sa y ap fè yo pa ka fè nou bouke travay. E ti sa y ap fè yo pa ka separe nou, yo pa ka fè nou fè way. Ou menm, manman m, manman w, kouzen nou ki gade feyton nou yo n ap still travay pozitif. N ap still depanse pou nou fè bèl feyton, pou nou fè bèl bagay ki sanble ak bagay entènasyonal. Se bagay sa nou pral fè. On sèl bagay m ap di, moun k ap di, on sèl bagay m ap swiv, moun k ap di, moun k ap di oh yo dezabòne avèk Widiana, oh yo pa bezwen, m ap tou di nou sa. Mwen bezwen abòne nou tout men abòne nou pa enpòtan map tou di nou sa ok si gon media la li mèt li mèt li li mèt li mèt pran li mèt pran vwam la. Yo tout la yo tout la yap anrejistre live la pou yal mete sou chanèl yo la mwen bezwen abòne nou tout live la fè yo fè yon 50 dola pou yo viv mwen bezwen abòne nou tout yap anrejistre live la ok yal mete sou chanèl. Alèz. Mwen bezwen abòne nou tout paske yap pale mal yap pale mal de moun. Yap joure moun. Pa okipe yo. Tande, Widiana banm di w yon bagay. Nou bezwen abòne nou tout. Paske san nou, nou pap ka moun nou vle ye a. Nou pap ka rive kote n vle rive a. Ok? Men abòne nou youn pa enpòtan si nou pa fè. Mwen ap di konsa, Widiana bouzen sal, ou vòlè mari moun yo. Sa sa vle di? Pa reponn sou sa. Pa reponn sou sa. Moun sa konn sa l di a. Ou pa bezwen reponn sou sa. Ok, ok, dja. Ok. Ban m di w, nou bezwen abòne nou tout. Paske san nou, nou p ap ka rive kote n vle rive a. Nou p ap ka fè sa n vle fè a. Nou p ap ka rive nan zò, nou p ap ka rantre nan zòrèy moun nou vle rantre yo. San nou. Men abòne nou youn pa enpòtan. Afè n ap vin di, e, o, o, m p ap abòne avè w, kaka n ap pale la. Nou si nou vle abòne. DG! Eske nou la? On sèl bagay. M konnen w se yon moun ki emosyonèl, ki gen gwo san wi pozo. On sèl bagay. Non, on sèl bagay. On sèl bagay. Il suffit ke nou menm sa n ap fè a, nou make sure nou fè l byen. Nou fè l pou l satisfè grenn moun k ap gade l la. Vouli to it! One love baby. E nou menm nou la pou n fè sa ki pozitif. Ki pèmèt se mwen avè w a manman m ki chita ap gade ki gad feyton an, n ap satisfè je nou, n ap fè yon bagay ki bon. Epi m ap tou di nou sa tou, moun ki pou, moun, nou p ap ka di sa nou pou yo gade, nou konprann? N ap fè sa k bon an, n ap vini avèk bagay ki pozitif lan, kanmenm. Ou konprann? N ap vini avè l. Exactly. Sa ki enpòtan, On sèl bagay m vle nou konprann, moun ki pou renmen Widiana ap toujou renmen Widiana, l pap janm rayi Widiana. Moun ki pou renmen Widji nèg vivan, l ap toujou renmen Widji nèg vivan, l pap janm rayi l. Ok? Epi tout moun ki pa renmen m al anba. Ok? Gen moun ki fanatik fidèl k ap rete. Wi. Ou konprann sa m di w lan? Ou menm ki pou ale an prale, men sa k pou rete an l ap rete. E m konnen ou pa ka ale vre. Fò w ret la pou w joure m, fò w ret la pou di m betiz, san m pa fè w anyen. Bon, pafwa nou pa santi nou raz. Nou wè ki valè betiz nou di m, m pa janm okipe nou, m pa janm reyaji e m ap still pa okipe nou e m ap vin plis metrize toujou. Konprann? De jou an jou, se yon lòt Widiana k ap genyen, p ap gen gwo san ankò, p ap gen woy woy ankò. M garanti nou sa, m garanti nou sa. Non, non, pa gen gwo san, pa gen gwo san. M garanti nou sa. DG m ap aplike sa w di an. Widiana se dènye lobo pou medya jwenn pou yo fè sou ou sou net la. Y ap poste w wi, pozitivman palan y ap poste w, men e pa negatif. Nòmalman, nou fèk kare, nou fèk kare koupe l menm paske depi nou, depi nou renmen l. Merci mon amour. Epi m ap tou di w sa tou, epi m ap tou di w sa tou, m ap tou di nou sa tou. M pa okipe yo Marina. Kòm etan done, Kòm etan done ke n ap di bouzen, n ap di Widiana bouzen, n ap di Widiana bouzen, n ap di Widiana bouzen, mwen menm yon sèl bagay m konnen depi m leve m toujou tande granmoun ap di. Ok, yon sèl bagay m tande granmoun lontan toujou ap di. Prefere w gon fanm bouzen nan men w, lè w nan malè la defann ou, ke w gon fanm ki maledve nan men w. Ou ka gon fanm li kondane w nan prizon poutèt sèlman l maledve. Ok, so yon sèl bagay m vle yon moun konprann, si Widiana bouzen, m dakò l te bouzen men l pa bouzen ankò. Widiana kontra DG a l pa bouzen ankò. Ok? E sa m vle fè nou konprann. E sa m vle fè nou konprann. E Widiana DG a menm. E Widiana DG a. E Widiana DG a. Tout bagay fini. Widiana avèk DG a. Ok? Widiana se dènye. Widiana se dènye nèg. Widiana se dènye. Widiana se dènye nèg li tap pran li pap pran nèg ankò. Ok kòm li konn lote nèg li pap lote ankò. Paske mwen menm mwen kanpe l la. Ok Epi lapè. Mezanmi, gade yon koze. Sak pa dakò, bwè pwazon. Yo deja di e bòz nap fè deja wap bay bagay epi al fè bòz. Non, e pa kesyon de bòz. Ou just di moun nan sa l anvi tande a, that's it. Paske si m kapab, si m ka pale konsa nan yon show, Si m ka pale konsa nan yon show, yo tyen aske yo still ap di m pran w, m avè w, m avè w, m avè w. Esansyèl se di pou n di wi dja. Nou di wi that's it. Èske w konprann sa m vle di w? E di pou n di wi epi tout bagay fini wi. Sa yo vle tande a, ou di l yo DG. Of course. Èske w konprann? Si se vle nou vle tande m avèk Widiana, paske nou menm Ayisyen nou gen ti mantalite. Ayisyen pa dakò pou l wè on fi a on gason kanpe non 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 on ap pale. Depi yo wè l se. Yo pa dakò on fi a on gason zanmi yo, yo toujou di se nonm se that's all. E rezon sa k fè Ayiti jan l ye a, wè tout peyi ap fè efò sof Ayiti ki pa ka fè efò. Se mantalite nou wi. Se mantalite nou k fè nou ap trennen konsa menm. Tout peyi nèt ap fè efò. Gade la Sendomeng mezanmi. DG, moun yo di ti kanpay la pa pou lapè menm non. Kòman? DG pa vin pou lapè vre non. Ou pa bezwen di moun yo sa yo anvi tande a. Paske lè medya a pran l, li pral repost li, l ap entèprete l jan l vle. Ou konnen se sa k toujou kreye zen yo. Ou fè pòs ou, yo entèprete l jan yo vle. Ou fè live ou, yo vini yo bay sèl, yo met magi, yo met piman, yo entèprete l jan yo vle. Ou wè sa a la? Yo pral tèlman postel antoulèka m swete e dènye bagay yap jwenn pou yo poste tou. Moun ki joure manman nou an Moun ki joure manman nou an Moun Maniolita Maniolita Guerrier a ou menm ki joure manman nou an ou tou fèm wè ki moun ou ye ou tou fèm wè ou son moun ki san manman paske si w te gen manman ou tap konn ou tap konnen lenpòtans manman. M gen enpresyon se yon kout loray ki kale w. Si w te gen manman w t ap konn enpòtans manman kanmenm. Konprann? Ou pa, ou pa, ou pa konn enpòtans manman. Ou pa konn ki valè manman gen nan lavi w. Epi tou, ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen avè yo, DG? Ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen avè yo? Pi gwo pwoblèm m gen avè yo, yo gen dwa wè, ok, yo wè sa, yo wè sa li nwa. Yo pa menm konnen si, si gon lòt entèpretasyon nan bagay lan. Yo jis tou tonbe di betiz, yo pa bezwen tande lòt moun ki nan koze an. M toujou tande yo di yo pa jije yon sèl moun. Yo yo tande yon bagay yo tou kòmanse joure. Yo pa bezwen konn si l te verite ak si l pa t verite, oh yo kòmanse joure. Oh my God. Yeah man. Gen anpil anba live lan la, yo pale sa yo pa konnen, yo yo di tout bagay. Antouka, mwen m pral pridan avè yo. Se travay mwen m vin fè DG, se travay nou n ap fè. Epi n ap kite yo pale. S on nasyon k pap janm edike, s on nasyon ki, s on nasyon, s on nasyon k ap mouri, s on nasyon ki fèt, s on nasyon k fèt konsa k ap mouri tou konsa. E pa fòt nou, nou pap janm edike non. Nou pap janm edike non, s on nasyon k pap janm edike ditou, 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 ditou non mèt la. Konprann? Nou pap janm ka edike paske nou pa bon. S on nasyon k pa bon. Konprann? S on nasyon k pa bon. Ou imajine w, m pral eksplike w yon bagay. M konn nan tounaj isit. M konn nan tounaj isit. Ou imajine w pandan n ap fè tounaj, dominiken k ap pase, dominikèn k ap pase, yo tou man, yo, yo tou ban nou telefòn yo, yo di, e, kòman chanèl ou rele? Yo ban nou telefòn, yo, yo menm ki ban nou telefòn, pandan yo pa t menm konprann sa n ap fè a. Konprann? Wi, yo pa menm konprann non. Yo pran telefòn, yo pran telefòn yo, yo di, yo di abòne, yo di abòne avèk chanèl ou a. Yo pran telefòn yo, yo di abòne a chanèl ou a. W ap pran, w ap pran, w ap pran yon imaj devan kay moun nan. W ap pran yon imaj devan kay moun nan epi li soti deyò, li ba w telefòn li, li di w abòne a chanèl ou a. Pa konn si w konprann men. Sa vle di pou m montre w sa k ayisyen an men. Ayisyen pa janm konsa. Pou m montre w sa k ayisyen an men. Ou gen dwa gen yon videyo ki gen 100 000 views epi w gen 500 moun ki abòne avè w. Nou bay tout sa. Nou bay, men ou pa wè sou entènèt la tou. E tout sa. E pou Ayiti, e pou Ayisyen tout bagay difisil wi. E pou Ayisyen tout bagay difisil tou wi sou entènèt la. Konprann? E pou Ayisyen tout bagay difisil sou entènèt la. Èske w konprann? Antouka PDG, nou gen plis moun la k ap di nou pa okipe moun k ap joure yo, pa okipe moun k ap fè bagay imoral yo, regle koze pozitif. Tya. Gen anpil moun la k ap di sa, m wè kòmantè yo. M wè yo. Mwen menm pandan madanm mwen di, mwen menm pandan madanm mwen di konsa mwen menm, mwen menm pandan madanm mwen di konsa m toujou ap dòmi deyò, m pa janm jwenn li pou m dòmi an, mwen menm menm montre nou la m nan kay mwen la m pa janm jwenn li, m pa konn depi kilè l ap dòmi deyò. Si m di w m konn kote l ap dòmi la, m pa konn kote l ap dòmi. Konprann? Si m di w m konn kote l ap dòmi, m pa konnen. Konprann? DG yo di le remords p ap mache. Anmweyy! Yo di le remords p ap mache. Mwen m pale avè nou deja wi. Le remords te mèt te sèl mwen menm a DG ak manman m ak fanmi m ki gade l avèk fanmi DG a kòm l ap ladan l paske moun lakay li ap toujou bezwen wè kòman l ap a. Menm si e nou gade l nou pa deranje, nou p ap gen pwoblèm pou sa. Nou p ap gen pwoblèm pou sa nou menm. Widiana, Widiana banm di w yon bagay. Banm di w yon bagay Widiana. Lè w wè moun nan di w le remords p ap mache a. Cruz Bertay, mwah. Se le kontrè li pale. Ou konprann? Paske Bondye tou, ou poko janm wè kot Bondye konn itilize menm pwòp mechan an pou l fè w pase? Ou poko janm wè sa? Bondye konn itilize pwòp, Bondye konn itilize pwòp mechan an pou l fè sèvi pon pou pase. Konprann? Si moun nan li menm li konnen, li gen lakrent pou Bondye, gen bagay li pa t ap janm ka, li pa t ap janm pwononse. Konprann? Ou wè lè se moman ou pou pase. Ou wè lè se moman ou pou pase. Ou konn kisa Bondye di nan pawòl li? Lè se moman paw la, lè se li menm ki vle pou l pase avè w, kèlkanswa moun ki vin sou wout ou, ki pou vin sèvi w baryè, l ap pete fyèl li. Sa vle di, si moun sa, li te gen lakrent pou Bondye, moun sa te konn ouvè Bib menm yon fwa, nan moman an fò moun nan konnen ke se Bondye k ap pase avè w. Se pa ou kap, sa kap fèt la li pa depann de ou, li depann de mèt ou, li depann de chèf ou, li depann de mèt e senyè. Sa vle di, depi moun sa vin kanpe devan w kòm yon baryè, Bondye ap pete fyèl li, pa okipe w. Pa okipe w. Si Bondye wè se moun sa ki ka itilize telefòn li pou l fè pwojè le remò pa mache, moun nan ap annik rete konsa l leve nan maten l wè telefòn li brile. Pa okipe w. Bondye pa, bon Bondye pa piti. Ok Bondye pa piti, pa okipe w. Ok DG, donk ou konnen fòk nou pran lòt moun. Fòk nou pran lòt moun. Gen anpil moun ki di nou kite egri yo fè travay pa yo a epi nou menm fè pa nou. Ok? Cheri, cheri, al resevwa yon lòt moun, mwen ba live lan la epi m ap M la map swiv, map swiv tout egri yo. Konprann? Map swiv tout egri yo. Gen anpil moun ki negatif la tou wi paske pou sa mwen ap di la mi yo imoral tout bon. Non, se pou di ayisyen ou pale de imoral. Deja gen moun ki di Widiana poukisa ou pa mouri. Lè m wè bagay sa yo e ri m ri wi franchman. Ebyen monchè ou gentan wè moun nan, ou gentan wè nivo moun nan, ou konprann? Ebyen e Wid chérie, mon amour, atis pam, afè pam, ou konprann? E m swete tout bon bagay yo pou ane 2021 sa, ok? Merci DG, m resevwa l o non de Jezi m resevwa l. Anpil love pou ou cheri. Pase bòn nwi, kòm m anba live la. Pase bòn nwi. M panse avan n dòmi kanmenm. M panse avan m dòmi n ap fon ti pale nan telefòn kanmenm. Enben ok DG, pa gen pwoblèm, m ap rele Oli Touyit, Oli Touyit, nou bezwen kòmantè w la pou n ka bon ok. Ou mèt ale wi PDG.